Alo, chéri? Alo, bébé, kòman w ye, mon amour? Ça va, chéri? Waw, ou pa ka wè kòman m kontan lè w ap pale avè m konsa, bébé. Waw, m konnen w ap prepare la, fè preparasyon fèt lan, paske demen se anivèsè w. Ok, bébé, m kontan anpil, chéri. M pa ka tann non lòt ane pou nou fete ansanm a de, jiska twa menm. Kòman a twa? Yeah, mwen gon sipè nouvèl m pral ba ou, chéri. M konnen w ap kontan, yon bagay ke ou reve, yon bagay ke w ta renmen. M pral montre w ke kòman ke nou konekte, menm nan rèv nou konekte tout bon. Wè, menm nan rèv nou konekte, chéri. Ou pa ka panse yon rèv ke m te fè ki vin devni yon reyalite. Chéri, m gen entansyon menm lè n ap marye, n ap marye nan rèv epi l ap tounen yon reyalite, chéri. Ou pa rete kwè sa? Wow! Chéri, m pral di w, nou pral fete sa ansanm demen, n ap selebre l. Jodi an, se lavèy jou anivèsè w, alò demen n ap fete l ansanm. Bebe, ou sonje lè m te di w konsa ke m te reve ke mwen avè w nou te rive nan yon milye e bagay, bagay? Ou konprann de kisa m ap pale? Wi, m konnen nou se granmoun, mwen ka pale klè, cheri. M sonje m di w m te reve ke nou t ap fè lanmou, bebe. Se sa m vle di w, ou konnen m yon ti jan timid. Wi cheri, ok, ou sonje? Ou sonje rèv lan? Alò bebe, mwen ansent. Wi, mwen ansent cheri. Règ mwen pa vini. Lè fini, ou konnen madanm ou p ap twonpe w cheri. Se te yon bon rèv rèv lan te ye. Rèv lan te yon reyalite bebe. Lè m te di w sa. Yeah bebe, wi. Ou konprann mwen cheri? Ou pa konprann? Ou poko janm wè sa nan vi w? Ah, m pa konprann sa w vle di m nan cheri. Yes bebe, mwen ansent. Se yon rèv mwen fè. Yeah, mwen ansent cheri.